Videyo jodi a mwen fè l espesyalman pou ou menm ki genyen objektif pou al fè yon demand viza Brezil oubyen yon zanmi w oubyen yon fanmi w, yon pwòch ou ki genyen nan tèt li pou l al fè yon demand viza Brezil men ki pa konnen ki tip de preparasyon, ki tip de dokiman ke w ap gen bezwen jis pou kapab al fè demand sa. Oubyen ou menm ki genyen yon fanmi oubyen yon zanmi, yon pwòch, yon kamarad ki gen pou l al fè demand viza Brezil la men ki pa konnen ki tip de preparasyon, ki tip de dokiman pou li prepare. Donk mwen pral esplike w tout tip dokiman ke ou menm w ap gen bezwen oubyen pwòch ou sa a ap gen bezwen afen ke ou kapab pataje ti mesaj la ansanm avè l, si toutfwa se yon zanmi, se yon pwòch. Donk si toutfwa tou se ou menm k ap gen bezwen pou al fè demand viza sa a, enbyen pa konsekan w ap tou konnen yo. Bonjou, bonswa tout moun, se Saint Louis Les ki antre lakay ou pou yon lòt ti videyo. Mwen di mèsi a ou menm ki abòne ansanm avèk chanèl la deja, mèsi a ou menm ki pral fè sa. E yon remèsiman espesyal pou ou menm ki vizite chanèl la pou la premyè fwa. Donk, premye dokiman ke w ap gen bezwen pou al fè demand viza Brezil la, donk w ap bezwen yon paspò ki valab. Yon paspò ki valab, sa vle di se yon paspò ki genyen pou pi piti 6 mwa devan l avan li rive nan dat ekspirasyon. Pa egzanp, si toutfwa ou menm ou ta genyen yon paspò ki genyen 5 mwa, 25 jou, 26 jou, 28 jou, donk nou pa konseye w paske paspò sa deja pa valab, donk ou pa ka fè demand viza ansanm avèk yon paspò konsa. Dezyèm bagay ke w ap gen bezwen, w ap bezwen yon foto fwon blan. Donk otomatikman ou ta rive nan yon estidyo, ou ta mande, ou vin fè yon foto pou al fè yon demand viza, donk fotograf la li menm l ap deja konnen ki tip de foto pou li fè pou ou. Men souvan se yon foto de fòma paspò. Donk lòt dokiman ke w ap gen bezwen, w ap bezwen yon kazye jidisyè valab. Yon kazye jidisyè valab, sa vle di yon kazye jidisyè ki valab, ki gen devan l omwen yon trantèn de jou avan li rive nan dat ekspirasyon l. Pa bliye, kazye jidisyè yo yo menm, yo genyen yon dat de validite ki evalye ansanm avèk 90 jou. Donk, pa konsekan, si toutfwa ou pral fè demand viza Brezil la, donk nou konseye w ale ansanm avèk yon kazye jidisyè ki valab, ki pa ko rive nan dat ekspirasyon l. Sinon, ou p ap jwenn viza. Answit, lòt dokiman ke w ap gen bezwen, w ap bezwen yon itinerè de vòl. Itinerè de vòl la, se yon itinerè ki mansyone me ki dat ke w ap vwayaje. Men pa kont, itinerè de vòl la diferan de yon biyè davyon valab. Itinerè de vòl la, li sèlman genyen fòm nan. Li jis di w ap vole tèl lè, ou prale tèl kote, nan tèl dat, tèl dat, men li pa gen anyen ki wè ansanm avèk validite yon biyè davyon. Donk, otomatikman, ou ta rive nan yon ajans de vwayaj, ou mande yo ke ou vin fè yon itinerè oubyen pou yo fè yon itinerè vwayaj pou ou, pou al fè yon demand viza. Donk, y ap deja konnen ki tip de itinerè pou yo fè pou ou, y ap konnen ki tip de dat pou yo mete pou ou. Donk, ou menm, ou pa gen anyen pou fè, sèlman ou prale, epi w ap di nan ki peryòd ou ta renmen pou w al fè demand viza sa a, ebyen, y ap deja konnen tout sa pou yo fè pou ou. Answit, lòt dokiman ke w ap gen bezwen, w ap bezwen yon sètifika de vaksinasyon entènasyonal. Poukisa ke nou note li? Se vre, lè w pral pran avyon an, dèfwa yo pa egzije w li, men konsa yo mete l nan lis de dokiman ke y ap gen bezwen an. E konsa tou, dèfwa, lè w pral pran vòl la, yo egzije w li pou w genyen sètifika de vaksinasyon sa. N ap kontinye, lòt dokiman ke w ap gen bezwen, w ap bezwen yon ekstrè dachiv ki legalize. Yon ekstrè dachiv ki legalize, kòman ou kapab legalize ekstrè dachiv ou a? Byen ke nou twouve sa se yon absid li ye, paske si leta ba ou yon dokiman, yo pa ta oblije mande w yon legalizasyon ankò. Men kòman pou ou legalize ekstrè dachiv ou a? Ou prale nan pakè, donk w ap di ke ou vini legalize dokiman sa a, asavwa ekstrè dachiv ou a, y ap konnen kisa pou yo fè pou ou. Answit, lè w fin soti nan pakè, ou prale nan ministè de la jistis. Ou pral fè menm pwosesis la, e lè w soti nan ministè de la jistis, ou prale nan ministè dèzafè etranje. Donk se la ke ou pral tèmine pwosesis de legalizasyon ekstrè dachiv ou a. Donk answit, lòt bagay ke w ap gen bezwen ki se dokiman de validite pou al fè demand viza w la, w ap bezwen fich pèyman viza. Donk fich de pèyman viza a, donk m kwè se nan Sogebank ke yo menm yo gen kont. Donk otomatikman ou ta rive nan Sogebank si toutfwa ou pa gen nimewo a, tèl w ap di tèl aksyon ke ou bezwen fè, asavwa yon depo ou bezwen fè sou anbasad Brezil la pou al fè yon demand viza, donk yo menm y ap jere w. Pa kont nimewo bank anbasad Brezil la, li sou sit entènèt yo a, donk n ap kite lyen an pou ou nan deskripsyon an, ou kapab aksede ansanm avè l e ke w ap wè tout detay yo. Answit, lè w fin rasanble tout dokiman sa yo, lòt pwosesis oubyen lòt bagay ke w ap gen bezwen, se pran yon randevou. Donk ou pral pran yon randevou sou sit OIM nan. Donk osito ke ou fin pran randevou a sou sit OIM nan, ke n ap kite lyen an pou ou nan deskripsyon videyo a, e ke kisa w ap bezwen pou pran randevou sa sou sit OIM nan, donk w ap jis bezwen yon email ki valab. Otomatikman ou gen yon email ki valab, w ap antre sou sit OIM nan, w ap anrejistre yon kont, epi atravè kont sa ou fin anrejistre, donk depi genyen disponibilite pou pran randevou a, donk w ap pran randevou a san pwoblèm, w ap chwazi dat ou vle pou al depoze a pa rapò avèk dat ki disponib yo, epi ou prale, ou pral pote tout dokiman sa yo ale. Anplis, nou konnen tou, pa genyen yon moun k al fè demand viza Brezil la ki pa reyisi, sa vle di ki pa jwenn viza. Donk, si toutfwa ou menm tou ou konnen yon moun ki t al fè demand viza Brezil la ki pa jwenn li, mete l nan yon kòmantè pou di nou kisa ki koz moun sa li menm li pa t jwenn viza. Paske nou menm nou pako konnen gen yon moun ki t al fè demand viza Brezil la ki pa jwenn li. E anplis, mèsi difè ke ou te gade videyo sa a jiska la. Donk, nou di w anpil mèsi paske ou te fè sa. E si toutfwa ou apresye ide a, ou apresye travay n ap fè a, n ap mande w kite yon like, kite yon kòmantè. E prensipalman abòne ansanm avèk chanèl la e aktive klòch de notifikasyon an jis pou pa rate okenn videyo n ap gen pou nou poste yo. Donk, yon gwo mèsi ankò. Se te Saint Louis Les. Bye bye, à la prochaine.